Kèt mesye. Yon ti peyi. Inosan pa ka rejwi, moun pa ka rejwi. Peyi bloke, lavi chè. Menm timoun pa ka rejwi byen. Yon ti peyi mesye. Tout kote pa bon. Oh piti sa k genyen menm? Ah poze. M wè depi anba m ap vini m wè w ap pale pou kò w sa k pase menm? Ah m pa fin twò alèz non. Oh sa k pase menm ou timoun ou pa fin twò alèz menm sa k genyen menm ou poko manje? M manje menm. Pito e manje m potko manje menm. Hein sa k pase menm di m non. Peyi pa bon menm. Moun pa ka soti. Men pwoblèm sa m gen an menm timoun ap plenyen pou peyi an k pa bon e menm e mwen menm menm e lòt yo. Ah monchè a nou menm timoun yo yo menm e vini n ap vini nou menm. Ou bliye sa map di nou la, pandan w di wap vini an la menn, pandan w di wap vini an la pou al okipe peyi an la menn, al fè w rantre nan sak pa sa non menn. Ah monchè, non monchè, ah peyi chè, lavi chè tout kote. E tout bagay ki chè nèt wi menn, e tout bagay nèt ki chè wi menn. Ou pa gen prezidan menn. Sèl peyi nou an k konsa wi menn. Nan ki peyi ou pral jwenn prezidan an menn? Ah monchè, Nou pa gen leta tou menn. Men m pa plake tout espwa m sou kont peyi an nèt non papa, fò n chache travay tou wi menn. Paske si w okipe peyi a konsa avè l ou ka fin fou wi menn. Sonje m di w sa menn pou w okipe peyi a pou al antre nan sa k pa sa menn. Non monchè, non menm travay pa genyen nan peyi a. Yo si se pou travay la menn vre ou pap jwenn travay vre. Pa gen travay menm. Bon bagay ki rele travay la pa gen sa menm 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 menm. Bon mwen menm m pi gran ke w m pa ka jwenn travay, pa ou menm ki timoun nan. Ou panse ou ta jwenn travay menn. M pap twò rete non menn. M pap twò rete non menn. Fò pa twò panse a bagay sa tou wi menn. Piti, m pap twò rete non mwen menm. Wi menn, wè Bondye k pwoteje nou nan zòn nou ye a. Se sa l ye menn. Fò pa panse a bagay sa yo non tou menn. Wi menn, tèt mwen, tèt frèt wi. Shit, m sot nan lari an, lari an pa bon menm la non menn. M kwaze yon timoun 12 zan menn k ap plenyen sitiyasyon peyi, leta menn. Ap di tout kote pa bon, yon timoun konsa ye menn k ap plenyen peyi pa bon ye menn. Se pa timoun nan ap plenyen konsa menn, yon move bagay li gen nan tèt li ye menn. Yo pa ka fè anyen pou timoun nan, ou pa gen kòb lanmou menn. Oh, sa k genyen menm plòg? W ap plenyen menn, depi lòt lòt bò m vini menn. Mwen e pale w ap pale mwen, m poze l la ye mwen. Ah, chita non menn. Sa k pase menm menn? Ah menn yo, pandan m ap soti anlè a menn. M ap desann, kot yon timoun, m pa menm konn si li gen 14 oswa 12. La mwen, an Ayiti w ap viv wi menn. Sa w te vin isi a fè la ankò menn? Men Ayiti menn, men epòk bagay yo pa t konsa menn. Konprann? Epòk bagay yo pa t konsa menn. Piti a pa menm nan 14 an ou di menn. Epòk sa, li pa t konn lè Ayiti te bon non menn. Yo, ou konn a kisa m ap panse la menn? M ap panse a ti piti sa k ap plenyen an la. Èske pi devan menn, li pa pral gate menn? Ah, oh podyab. Paske li gentan pa gen paran k ap ede l serye man. Si l te sou wout Dèlma yo, frè Luckson te ka fè yon bagay pou li. Ah, w ap pale de frè Luckson menn. Bon e li k ap bay èd menn. Bagay sa fistre m anpil wi menn. Yon timoun 14 an menn k ap plenyen, k ap plenyen sitiyasyon peyi, kòman peyi an ye menn. M ap vin la mwen ap plenyen, m panse grangou, grangou. Sa k rele grangou an menn? Grangou an se youn wi menn. Grangou an se youn wi. E pa e grangou m ap vin kontwole la menn. Ah, e pa grangou m vin kontwole non menn. Kòmsi jan m wè w la menm w ap plenyen menn, ou pa gen vwa w plenyen an. M gentan wè w manke yon bagay menn. E pa plenyen non menn, yo gen de bagay w wè devan w menn, gen de bagay w wè devan w pa ka ri ladann menn. Ou konprann paske se yon ti jèn ou ye tou. Ah, sa p ap fèt. De wè l ap plenyen pwoblèm peyi a konsa. On lòt bagay li bezwen fè men. M ap sikile papa, m ap sikile fò m al tcheke bagay manje men. M te gentan menm anvi sikile. Depi la m ap pase m tande w ap plenyen bagay kounya m tou fè w antre. Ale non men. Yo, n ap ale wi men. Yo men. M pa konprann peyi sa menm non menn. Jan peyi ap dewoule a menn li kòmanse banm tèt fè mal wi menn. Monchè, wè si w okipe peyi sa menn, ou ka fou wi papa. Yo, ou konn sa k banm pwoblèm nan menn? Avwè pandan m ap desann, sou yon timoun, yon timoun wi menn k ap plenyen pou peyi an wi menn. Yo, nou vin rive yon kote la menn, nou pa konn kisa n ta fè menn. Bagay sa fistre m amò wi menn. Yo, tout sa w fè nan moman an, Pa gen anyen k bon pou ou, man. Ou ta di ou t al nan Repiblik Dominikèn. Bon, Repiblik Dominikèn, e la w pral pran lanmò a, ye, man. Yo, mwen m p ap ba w manti, papa. Tan m al Repiblik Dominikèn, m al fè imigrasyon kouri dèyè m, man, bagay sa yo. Pito m ret Ayiti, papa. Ret Ayiti, ret Ayiti la, man. Ret Ayiti, m met gran may, man. Se pa travay w ap travay pou manje. Tout lasent jounen bal ap pete. Gade yè swa la, bal tèlman pete, man. Bagay sa fòkè, man. Bagay sa fòkè, man. Nou vin rive nan yon bout la, man. Nou pa anwo, nou pa anba, man. Nou pa anyen menm. Bagay sa fistre m anpil. Yo, bagay sa pote m al anpil. Jan w wè peyi ap dewoule a. Ti jèn ki gen metye nan men yo pa ka fè anyen. Moun ki ka travay pa ka fè anyen non, man. Monchè, nou pa gen anyen n ka fè, man. Bagay la se rete dousman trankil li ye, man. Ay, m pral ba w, kounye a la ou kwè menm legliz pa epanye nan bagay sa. Menm legliz pa, ou mèt di sa pi fò, wi, man. Ou al legliz, ou gen dwa fonksyone, ou gen dwa legliz la, legliz ap fonksyone, men pou w poze de twa bal la, menm pastè ap kouri an premye. Se pastè k ap kouri an premye. Bagay sa pote m al anpil, wi, man. Bagay sa pote m al anpil, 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 anpil. E m pa wè kòman, m pa wè kòman non, man, m pral met tèt mwen alèz non, man. M pa wè kòman m pral met tèt mwen alèz, man. Ou konnen tou, papa, antanke jèn, man, bagay sa yo, pandan w wè bagay yo difisil konsa, man, fò nou asepte Jezi, man, paske ou konnen, e Pòl ak Silas te nan prizon, man, se nan mitan lannwit, yo t ap priye, yo t ap jene anndan prizon, epi pòt prizon te louvri, e yo te libere. Men m panse Bondye ka fè yon bagay pou Ayiti kanmenm, paske gen peyi ki pi mal pase nou, gen peyi ki te pi mal pase nou. W ap twò rete non, man. Monchè, men pa danje non, mwen m poze m poze m la, mwen m pa okenn kote m ale, man. Enben, man, enben m ap sikile, man, paske w konnen gen bagay nou pral fè, man. Enben n ap pale aprè, man. Yeah, man, yo, salye, salye lòt moun yo mwen, man. M ap jere sa, man. Yeah, man. Bon, ok, pa gen danje. Yeah.